Hey, mesye, m salye nou. E, anpil respè, anpil lanmou pou nou. John, zanmi an di ke m pa reponn li. M pa wè sa, bro. Ou gen dwa ekri fò, m pa wè sa, man. E, m salye nou, mesye. Kelly, m salye nou. Morvan. Ay, Morvan. Bon, èske Kelly Pòdepè, èske ou byen ekri pawòl ou a? Èske Expo fè? M poko konprann ou, paske si se Kòman ou kwè e mwen, ou kwè e mwen Kelly Pòdepè ekri la, mesye? Èske e mwen misye joure la? Si e joure ou joure m, rejoure m ankò pou m wè si e ou m ka konn sa m fè. Bon. Wi, Polema Stevenson, m salye w zanmi m. Anpil respè, anpil lanmou. M di tout moun sorry pou yè. E paske yè, m te sipoze fè show a. Men malerezman, e m te gon materyèl ki pa, kòman m te ka di sa, ke m pa t peye, ki fè ke show a pa t ka fèt. Men m te ka fè live nan telefòn jan m ap fè l la. Men nan radyo a m pa t kapab. Paske sou kat de kredi ke m peye, e materyèl la, pis lan te gon pwoblèm, m te oblije chanje l. Vin fè ke lè ke antrepriz ki vann mwen materyèl pou radyo a pase chak mwa pou l pran kòb pa l la, vin fè ke li pase, li pa jwenn, kat la poko vin jwenn mwen, sanble yo gen dwa bloke l tou. An rezon m fè demand lan, kòmand lan, y ap voye l mwen. Men sa k fè lè m al limen radyo yè pou n frape, malerezman nou pa t gen aparèy la, nou pa t ka frape. Men, jodi a la, sa jisteman regle. E demen, Ayiti Kòtouni an ap retounen. Ok? Demen, Ayiti Kòtouni an ap retounen. Jan m di nou l deja, e gen plizyè restriksyon sou paj BBJ Entènasyonal. Fè ke odyans nou limite tou. Ok? Sa vle di, il revient aux blogueurs e ki pou fè kòb yo, ki pou aranje yo, pran ti bout live yo, mete pou pèp la tout kote, tout kote. Paske BBJ pa ka rive tout kote, malerezman, a rezon de report tout la sent jounen, y ap ripòte, ripòte, e paj BBJ Entènasyonal. Pa gen pwoblèm pou sa. On lè n ap itilize yon bagay la, m bliye jan yo di bagay sa a, wi. E, tankou, kòman w di sa ankò? Tankou lè nou t ap fèmen paj Izo a, gon bagay nou te òganize pou nou te fèmen paj Mas Mikwòb la, chèn YouTube Mas Mikwòb la. E sa nou pral fè o nivo de BBJ Entènasyonal pou nou voye bay Facebook pou nou di paj sa a, se paj anti-koripsyon nan peyi a. Se paj ki pa vle wè kriminèl, move zaksyon, anti-kidnaping nan peyi a. Lè yo report paj sa, pa pran sa o serye. Sa pa vle di anyen. Se gang yo k ap travay. Gang pa gen dwa gen pouvwa pou ap ripòte paj yon radyo serye kòm sa. Ok? Lè sa n ap petisyon, petisyon, mèsi. Lè sa se yon petisyon n ap òganize pou BBJ voye bay Facebook. Èske w konprann? Paske ou wè nou, tout zanmi sal Izo yo, tout nèg ki ap travay pou chèf gang vilaj yo, yo te toujou di yo ke nou pa ka fè, nou pa ka fè YouTube, nou pa ka fè YouTube mas mikwòb la anyen. Tout t ap fè divèsyon, fè mi grimas, menm siyen yo pa t vle siyen. Nou moutre yo ke nou fèmen paj sa a, Ti vagabon sa w ap wè l pa vle wè nou, l ap joure nou tout vye mo, men l konn pou ki rezon. Li konn pou ki rezon, ki pwoblèm nou poze nan kan l, ki pwoblèm nou bay nan baz li. E medam, mesye, si la tendance se maintient, nou mèt kwè nan sa m di nou an, 2023 a, Jodi ap nan men nou kanmenm, to ou ta. To ou ta. E poutèt sa, m vle pou Bwa Kale a pase nan faz syantifik. M vle pou Bwa Kale a pase nan faz syantifik. Bwa Kale a dwe vin yon syans kounya. Yon bagay ki, yon syans, se yon bagay ou fè avèk anpil teknisite. Bwa Kale a dwe vin pase nan faz syans kounya. E! Avan m kòmanse. M ap di chèf polis la, wo kòmandman polis la, yo gen randevou avèk listwa a lè aktyèl. Piga yo pran nan jimnastik depatman deta ameriken. Ni piga yo resevwa presyon tou nan men òganizasyon dwa moun, ni o nivo de Core Group oubyen anbasad kèlkeswa sa l te ye nan peyi a. Bwa Kale a redwi enòmeman la montée de l'économie criminelle nan peyi a. Nou mèt kwè nan sa m di nou. E nou ka remake ke Jean Theriel Thelus te di l, depi loperasyon Bwa Kale, bank yo kòmanse an feblès nan moman an. Yo vin gon kesyon de pa gen dola. Paske sèt kesyon de kidnape klas mwayèn nan la a, w ap jwenn gwo bankye ki nan tèt mouvman sa a. Kidnape moun, dechèpiye moun, voye kòb la labank. Yon peyi, medam, mesye, kote ke ekonomi an p ap fonksyone. Yon peyi, medam, mesye, kote ke agrikilti p ap fonksyone nan peyi a. Yon peyi, medam, mesye, klas mwayèn li ajenou, toutes les banques du pays, medam, mesye, sont en santé. E an bon sante. Pa gen enflasyon o nivo de bank sa yo. Lèzetazini Damerik, medam, mesye, ki se premyè pwisans ekonomik mond lan, antre giyimè, li genyen 2 bank ki fèmen pòt yo paske yo fè fayit anndan Lèzetazini Damerik. La an Ayiti, toutes les banques sont en santé. Tout bank yo, revni yo wè a la hausse. Pèsonn moun pa poze tèt yo kesyon. Pandan se tan ke kidnapping nan ap bat, ap bat, ba son plen nan peyi a. Gouvènè di w ke pa gen bank ki gen pwoblèm nan peyi a. L'économie va bien. Men se sèlman pou bank yo. Pèsonn moun pa poze tèt yo kesyon nan peyi a. Men yon sèl ti kou gen bwa kale a, medam, mesye, tout bank yo kòmanse pa gen yon grenn dola menm. Si la tendance se maintient, Nan 2 mwa ankò pral jwenn bank ki pral deklare fayit. Paske kòb k ap boule anndan bank yo se kòb kidnaping. Peyi a pa gen lajan ladan. Se pou sa m di, wo kòmandman polis la, nou avè l jiska prèv di kontrè. Jiska prèv di kontrè. Paske Maryaj ant popilasyon an ak lapolis la jiska prezan li pote fwi. Atansyon! Popilasyon an marye ak lapolis la men li pa fè lapolis la konfyans jiska prezan. Polis la marye ak popilasyon an, li pa fè popilasyon an konfyans tou nan moman an tou. Sa vle di kèlke pa, Se pa yon maryaj ki baze sou yon baz de konfyans. Se yon maryaj ki ka gen divòs nenpòt ki lè. Ah! Konprann sa m vle di nou an. Divòs lapolis avèk popilasyon an ka vini si Depateman Deta ameriken foure zago l, foure pye l, foure bouch li nan maryaj lapolis popilasyon. Divòs la ka vini, paske m di nou poko gon konfyans vrèman, si anbasad yo foure zago yo, foure bouch yo nan maryaj popilasyon avèk lapolis la. Men, si yo pa foure bouch yo, si yo pa foure zago yo nan maryaj sa, maryaj la pral degaje sa k rele konfyans lan, medam, mesye, dans les mois à venir. Kèlke pa, se la rezilta pral vini. Yon moun gen dwa di w Bwa Kale fè krim, yo gen dwa di w Bwa Kale fè krim, Bwa Kale pa respekte dwa moun. Men le droit du peuple haïtien a été déjà bafoué e, kòm m te ka di sa ankò, non respekte. Sa li la deja. Tout moun konn sa deja. Kilè dwa m respekte lè ke ou pran pitit mwen ou vyole l? Kilè dwa respekte lè w pran pitit fi m ki gen 18 an ki sot lekòl, li desann, nou desann nan baz nou avè l, nou tout 3, 4 jèn gason pase sou li. Epi m pa ka vin di sa nan radyo paske s on tach m ap kite sou do pitit mwen an. Prefere 5 jèn gason kidnapè sot pase sou li, yo pran 50 mil dola ameriken m, men bouch mwen rete bouch be, pitit mwen an ap viv avèk yon twomatism ki p ap janm fini, ki rele etènèl. Konbyen dwa, konbyen òganizasyon dwa moun? E poutèt sa m mande Pierre Espérance mete kò de kote nan moman pa antre nan dosye Bwa Kale a. M mande Marie Yolène Gilles, poze, poze w, met tèt ou on kote, pa antre nan Bwa Kale a nan moman. Mete nou on kote. E poutèt sa m ap pale de tout direktè medya. Pa voye jounalis vin fè moral nan moman la. Paske nou pa bezwen moralis nan moman. M ap gade Jean Mona yè k ap pale, w ap pale pou anbasad amerikèn ka di w se yon sitwayen. W ap pale pou anbasad de Frans ka di w se yon sitwayen. W ap pale pou reprezantan Core Group yo ka aplodi w. Mwen poko ap pale pou pèp ayisyen an. Jiskaprezan, medam, mesye, nan Bwa Kale, poko vrèman gen inosan ki pèdi. E nan nenpòt kèl batay, toujou gen inosan ki peye pou koupab. Sa egziste. Menm nan arimaj lapolis vin fè la. Si w pa ka kenbe pitit ou nan kay w ap kite l soti l ka tonbe li mèt te Kanada li te mèt Etazini Damerik. M ti aske pou pèp la kenbe tandans lan. E nou pa bezwen moralis nan moman sou kesyon de Bwa Kale a. E pa ka gen Bwa Kale si katye yo pa leve kanpe. Menm jan katye m nan Dèlma 19 ki di yo bezwen ti zòn nan tifi, yo bezwen ba yon Bwa Kale yo pa ka jwenn nèg ki te konn al nan gang. Yo pa ka jwenn. E m mande Dèlma 33, m mande Dèlma 32, m mande Dèlma 31, m mande Dèlma 19. M poko ka jwenn Bwa Kale anndan lakay nou, yo pa konn fè kidnaping? Nan kidnaping y ap fè Dèlma 19 yo pa konn gen, pa konn gon antèn? Antèn nan menm poukisa l pa ka pran Bwa Kale? N ap okipe nèg k ap di nou tèl X pa gang, tèl X pa gang. Epoutan kiyès ki antèn se li, kiyès ki pi gwo gang nan se li menm. M ap pale avèk yon bandi, li di m ke pa gen kesyon de nou pral fè kidnaping san antèn. Kòman nou t ap ka fè l? Kòman nou t ap ka fè l? Li konn sa l di a. Èske w konprann? Men kòman pil kòb sa yo nou fè deplase avè yo? Nou voye yo pa moun ou panse k pa gang. Hein? Kòman nou fè al pran yo? N al pran yo pa moun ou panse k pa gang. E kòb nou nan biznis. Enben poze tèt ou kesyon, lè m al lè m al lè m achte sou marketplace kiyès k al dèyè l? E mwen k al dèyè l lè m achte sou marketplace? Alò lè w wè kidnapè, lè w wè kriminèl di w bagay sa yo, se pa kòmsi, sa vle di Bwa Kale a dwe nan chak katye. Ou pa ka sou katye la, ou manman manman yon nèg pòv, papa l pòv, manman pa gen biznis, papa pa gen biznis, ou pa konn nèg sa ap travay nan pyès kote, epi ou wè nèg la ap woule bèl ti machin, ou pa konn, e pa moun lòt bò k voye l pa li, ale di, ou pa ka kesyone, ou pa ka kesyone la pou n ap chèche konnen. Kounye a, si w gen prèv se yon fanm ki renmen l Lèzetazini Damerik ki voye machin nan, pa gen pwoblèm. N ap, n ap, fanm nan ap vin wè l, l ap pral wè fanm nan, epi n ap, n ap konn tout bagay. Men si w wè yon nèg p ap travay nilpa, manman l pòv, tout moun pòv. Epi w wè nèg la rete la, yon maten w wè l gen yon pakèt bèl machin, l ap vire agoch, l ap vire adwat. Epi ou menm ou pa poze tèt ou kesyon. Lè l soti ou pa konn kot l ale. E pa nan baz Dèlma 19 ou wè l fon chita, l ap bwè ti byè la, tout moun ap al antre lakay li. Ou pa veye lè l ap pale nan telefòn, lè l nan mitan nou, l soti, l al pale. Kounye a la, nèg sa nou kite l nan mitan nou la. E pa yon baz gang nou kite kreye anba bouch nou la, ki gen kontwòl tout moun. E poutèt sa, lè w wè moun ap plenyen pou medam yo, e ri m ri. Medam ki te fè videyo nèrèt yo, m ap vini demen, oke. M te prepare pou nou yè, men tann mwen m ap vini demen. Medam, mesye, demen nou pral tande koze, tande. Demen, a 9 è di swa, branche Ayiti Kò Touni. M ap vin ak videyo medam nèrèt yo pou nou. E m ap mande dcpj branche. M ap mande responsab nan lapolis nasyonal Dayiti demen swa, branche Ayiti Kò Touni. Sou 2 medam ki t ap fè videyo, ki t ap di men kote nou te fè videyo, yo di se vilaj la. Poze. Relax. Randevou demen swa. E m ap met videyo a sou BBJ Entènasyonal kounye a pou m fè istorisite espas sa a pou nou. Pou m fè istorisite medam sa yo pou nou. Se peyi a wi k gangle. Men nou pyès pa konprann sa. Nou pyès pa konprann sa. Bwa kale a dwe kontinye. E m di pèp ayisyen sa. Mwen menm m gen enfòmatè toupatou. Bwa kale, bwa kale a li efisyan, li efikas jiska prezan. Depi nou kite l tonbe, nou chire. E pa dwe gen kesyon de sous matla kabarè pran pa bandi yo voye di y ap atake prizon kabarè. Depi enkoni yo antre nan kabarè. Moun kabarè nou twò lach. Moun sous matla nou twò lach. Sa k fè yo pa rive akayè? Mete yo nan mitan popilasyon an mache pran yo. Yo pap janm tire sou nou tout vre. Bon nèg sa ki pral tire al konn sil tire bagay la ap pi mal pou li nèt sil blese on grenn on grenn sivil. A fèk gade nou si nou pa konprann sa. A on nèg pral rale zam sou nou l pral tire sou on nèg konsa la epi gen 80 pousan chans pou pa chape. Ou konn sa sa vle di lè lè yo pral met dife sou nèg sa tou vivan? Nou konn sa sa vle di? Nou pran nèg la kòm on nèg ki pa reflechi li menm. An pi fò bandi nou pran yo pa gen zam sou yo, sa k fè yo pa t tire sou nou? Paske yo konnen depi yo tire, bagay la ap pi di pou yo. Si nou pa bay tèt nou jistis la, yo p ap janm ba nou jistis ankò. E, m ap di nou sa. Si nou kite bwa kale pase, nou pa manje gang yo. Lè gang sa yo kidnape nou, sitou fanm yo, yo pral fè nou peye pou madanm yo ke nou ke nou manyen manm yo la, medam, medam krèy yo. Pil medam nou wè nan kap ranse la, yo tout nèt nan studio anndan, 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 anndan vilaj. Toutan. Enben, m ap vin avèk, m p ap vin avèk, m p ap vin avèk studio, m p ap vin avèk studio medam, medam madan bandi yo kote, kote yo ye. M p ap vin avè yo pou nou. Enben, m pa t bezwen, m pa t bezwen gen enfòmatè. M pa t bezwen enfiltre tout baz. Si medam yo ap fè cheve yo tèl kote, madan, madan tout bandi pou soti pou vin fè cheve tèl kote, m pa t bezwen enfiltre tout baz. Se sa k fè nou pa janm panse Izo soti a, nou panse Izo e Vilaj de Dye sèlman tout lasent jounen. Sa vle di lè Izo di nou l soti a, nou panse se yon blag li ye. Lè Babekyou soti, nou panse Babekyou se anba lavil sèlman l rete ap fè makak. An lè Anèl Joseph te konn al kay Garcia Delva yo lè l te senatè, lè l te depite senatè, sa vle di nou panse se te blag li te ye. Ou menm menm pou nan tèt ou ka panse se blag vre wi. Men ou pa ou pa ou pa depanse pou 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 ransènyeman. Poutèt sa mwen menm, m gade m gade ransènyeman Ayiti mesye. Bagay la fè m mal menn. Pou nèg mesye gen kòb ransènyeman nan men nèg yo mesye pou yo pa ka pou yo pa ka fè travay yo. E m wè kòb sa si l te nan men m. Pou sa mwen m konnen enfòmatè konn mande m pou x pou y. Si e mwen ki te gen kòb sa nan sak on kote. Tonnè kriboul mwen mesye. Nou t ap wè kòman m t ap fè entèlijans lan mache si m te gen kòb a la dispozisyon m pou m travay. Konprann? Mwen. m pa nan kòb. Vòlè menm sot Montréal la, se transfè m sot fè. Ay zòn kote m rete pa gen transfè. Menm kote m, transfè a pa pou manman m, pa pou papa m m pote l non. Se pou enfòmatè, pou peyi a ka rale yon souf. Konprann? Se pou peyi a ka rale yon souf, pou ede m met sekirite nan peyi a. Sa konprann? Pou ede m met sekirite nan peyi a. Nou oblije deplase nan lapli pou m al fè transfè jis atè Montréal. L enpòtan pou mwen. E l pa ka fèt sou non John Colem Morvan tou non. Ou konprann? Pase grenn transfè sa m fè a, li ka sove peyi a, menm pou 5 an. Grenn transfè sa m fè a, li gen dwa vin sove peyi a menm pou 10 an. Ou pa janm konnen. Men èske e leta k peye m? Non. E pa leta k peye m non. E sesi m ap fè l depi 2020. Se ti sa m ranmase nan sipòtè BBJ sipòte m, epi mwen menm m voye ale. Men l ban m rezilta. Li met nèg nan prizon pou mwen la. Yon seri de nèg pwisan ki pa ka lage jiska prezan. Li met, li ede m met yon seri de politisyen an difikilte nan moman la. Ki pap janm ka tounen nan figi moun ankò. Ou mèt te wè y ap fè pòz ouvè kò, pokipo. Yo pran bwa kale a nan lòt sans. E jou leta fò, y ap pran l nan bon sans y ap pran l. Pa blag m ap fè. M pa travay mwen menm. M toujou di nou sa. M pa nan kole dèyè. Men depi 2020 m di nou m pa nan kole dèyè m ak moun. M pa nan bagay lè moun ap rele, poukisa w pa twouve entèl, nou met tèt ansanm. Ak kiyès m pral twouve ansanm? M te leve nan grangou avèk moun Ayiti. M te leve nan mizè, nan povrete ak moun Ayiti. Gade ti vagabon depi yo jwenn 1000 dola ameriken yo ka manje w a pwazon. Epi kounya m pral mete poutèt y ap vin di ou pral foure kò w anba yo. Foure kò w anba yo non pou wè si w pap voye, si w pap voye kò w. Si w pap, si w pap, si branch trip ou pap pete anba pwazon. A wi. Ayisyen wi yo di w. M sonje lè m timoun. Lè m timoun. Jis paske m pral sètifika, m te trè briyan, medam, mesye. On ti vagabon k rele Johannes, kareman al met pwazon nan fig mi yo pou ban mwen. Sa vle di, si m pa t pran fig mi an sa a, pou m te pote bay manman m, kèlke è de tan pli ta k pral kale vè ki pral bay, m te foure l nan fal mwen, bloup! M te pèdi sètifika m, m pa t ap ka ale. Jis paske yo vin fon batis avèk egzamen pre, on egzamen pre, kòmsi yo rele l pre ofisyèl, edikasyon nasyonal teste w a kèlke mwa avan egzamen an pou yo wè nivo elèv yo. Jis paske kay papa m, kay mè yo avèk kay pè a, avèk lòt nèg yo, e sèl mwen k, bon, e mwen k soti premye. E nou te toujou ap fè diskisyon lontan, nèg kay pè a, kay paran m, kay pastè tès, kiyès ki pi fò. Sa sèlman fè nèg la gentan on ti jèn timoun wi. Sa k montre l pou l bay moun pwazon, sètifika. Sa vle di se yon nèg ki te ka nan 15, 16 an. Li gentan aprann bay pwazon. Sa konprann? Men mantalite yo. Yo grandi avèk li bagay mal fè moun mal malfezan. Nou non ta ap mennen batay sa la, vye vagabon sa yo, y ap mennen tout stil de moun. Y ap pran moun pa yo, ou p ap janm konnen, poutan yo te zanmi moun nan depi 250 an. Antre anba vant misye non, fè pòz w ap fè menm travay avè l. Antre anba vant li non, epi yon lè nou ta envite nou chita menm kote, epi l anpwazone m ke chemiz mwen avèk yon pwazon k rele Biden ou Biden ki sot Ayiti. Depi w touche l la, w ap touye tout moun lakay ou. W ap touye pitit ou, w ap touye madanm ou, w ap touye tout moun lakay ou. Ou mete l nan men w la, ou pa gen tan kounye a, e bèl ti pitit ou a, w al touche avè l, ou tou anpwazone l. Epi yo ba w kou sa, yo ba ou l, yo ba ou l nèt. Pa ti vagabon k ap fè pòz y ap pale menm pawòl avè w. Hein? Mwen si w pa sou men w. Mwen m se youn nan nèg e menm jan papa m mwen. M dòmi yon je fèmen, yon je louvri konsa. Yon je fèmen. Lontan lè papa m te konn di sa, mwen menm, m pa t janm konprann. Poutan se veyatif nèg la te di, fò w toujou veyatif. Mwen lè m toujou ap pase pou m wè èske l gon je fèmen lè l ap dòmi vre, mwen m toujou wè de je fèmen. E poutan se yon parabòl li pale. M se grenn nèg, medam mesye, k ap fonksyone. Menm si w wè l lajounen m ap dòmi, on je fèmen, on je louvri. Grenn je k louvri a pou m veye lòt grenn je sa a, pou m jere somèy mwen. Ayisyen two mechan, Ayisyen two pa bon, Ayisyen two, twò ipokrit. Ayisyen p ap sot la a pou yo rive lwen avè w. Men genyen ki bon. Gen Ayisyen, lefètke l pa t leve nan grangou sèlman, sa sèlman gen dwa ede l, sa sèlman gen dwa ede w avè l wi. Men gen Ayisyen, lefètke l te leve nan grangou, ki pa t abitye avèk yon seri de bagay, li prè pou l manje w alasegond wi. Gen nèg k ap pale sou rezo a la ki di deja yo pa gen anyen pou y apwouve, yo pa gen anyen yo ka apwouve ankò, yo ka pwouve ankò. Kounye a se kòb yo k enterese yo. M konnen. E poutan ou wè yo gen gwo gòj sou rezo a, gegegegege. Epi ou gen dwa menm rele John Colem Morvan, ou di a y ap pale menm pawòl avè m. Poutèt sa, si e pa yon nèg tankou Theriel Thelus, m pa al sou moun. M pa al sou moun menm. Konprann? Gen de vagabond ki pat janm panse yon jou li te ka pale avèk yon minis sèlman non. Jou l pale a minis sa li tou fou, li tou fou wi. Minis sa te mèt vyole manman l, e l ap di se yon gwo moun li ye. Mwen m pa gen bagay m ap di moun gwo moun, il y a pas de gwo moun pou mwa, se mwen menm ki gwo moun nan. Ou pa vòlè, ou pa nan bandi a nèg, ou pa nan kidnaping, ou pa gen asosyasyon kriminèl ou nan tèt li, epi e pa yon gwo moun ou ye, ou gwo moun nan. On minis dwe respekte w, on direktè jeneral dwe respekte w, sitou lè l nan magouy. Mwen m la mesye. Bwa kale a fò l kontinye. Paske ensekirite pèp la l vini nan prizon an. Ensekirite pèp la l vini nan ministè de la jistis. Ensekirite pèp la l vini nan pakè. Nou pran bandi yo, nou voye al fè biznis la, yo tounen yo vin pi mechan. Nou pran bandi yo, nou voye yo anndan penitansye, yo touye moun pi mal deyò a. Pa gen bandi se dènye tan la k ap pran la medam mesye. Sof si pa gen yon grenn nèg team dènye jou nan operasyon an pou nèg la sove. Pa gen bagay radòt konsa monchè. Izo ap chita ansanm a nèg k ap travay dcpj, y ap bwè, y ap fimen menm kote, san kagoul. Bwè fimen menm kote. Sa w konprann? Sè dènye tan m pa menm santi kò m byen menm menm menm. M santi se twòp enèji m gaspiye. Bon m pa ka di gaspiye. Twòp enèji m bay pou kontrekare vagabon sal sa yo. Sou tout fòm. E lè m pa lè m pa devan mikwo a medam mesye m travay plis wi. Lè nou wè m pa devan mikwo a m ap fè emisyon m travay plis wi. Men nou pap ka konprann. Èske nou konprann? Nou pap ka konprann. Men sèl sa m konnen, m konn gen nèg nan peyi a k vle peyi a chanje. Sa m kwè ladan. Gen nèg nan peyi a k vle peyi a chanje. Nou konprann? Gen nèg nan peyi a la ki vle peyi a chanje. E nan semèn sa m wè sa. Mesye m vle nou konnen yon lòt bagay. E la polis nasyonal dayiti se yon enstitisyon nob li ye. Pa panse ke pou nou wè responsab yo pral gen menm konpòtman avèk lèzòm de Bwa Kale. Pa panse ke yon ajan, yon ajan de pè pral melanje avè w menm jan avè w ap bay, ap bay, ap bay bandi kout manchèt. Non. Paske l pa fòme pou sa. Li gen dwa renmen sa w ap fè a. Men, pa panse polisye a pral gen menm konpòtman avè w. Se pou sa y ap di nou depi, depi nou gen bandi a, a 100 pou 100 se bandi l ye, pa kite polisye gentan pran l. Paske polisye a p ap janm dakò pou, pou, li pa pran fòmasyon pou sa pou l kite w fini avèk, avèk, avèk yon endividi kèlkeswa tit li, bandi ou pa. Nou menm gentan fè travay nou davans. Atansyon ak inosan, oke. Atansyon ak inosan. Lè yon moun inosan, ou fè l mal, e pitit ou k pral peye sa pi devan. E madanm ou k pral peye sa pi devan. Atansyon ak inosan. Men nou gen mwayen pou nou idantifye gang. Sa pa, sa egziste. Nenpòt kèl timoun ka idantifye gang. Epi tout nèg ki kolabore ak gang, de prè kou de lwen, dwe pran nan bwa kale. Depi w nan kolaborasyon ak gang, ou dwe pran nan bwa kale. Se klè. Paske nèg sa yo fini avèk, avèk, avèk pèp la. Pa, sitirans zewo avèk sitirè yo. Sitirans zewo. Ou pa ka gon nèg bò lakay ou lè ou konnen l nan Vilaj de Dye maten midi swa, l ap pot bal bay Izo. Ou pa ka gon moun bò lakay ou la maten midi swa, ou konnen l pral kouche a chèf gang sal Izo epi w ap di oh wi pa gen bwa kale pou moun sa, li pa gang. Sa k di w antèn k ap fèt nan zòn nan e pa li menm. Sa vle di, on nèg gen kenpòt ayisyen ki gen kouraj pou desann Vilaj de Dye, medam mesye, kèlkeswa kote w rete a, ou se yon kriminèl. Nenpòt kèl ayisyen nan moman an ki gen kouraj pou kite Petyonvil, pou desann al danse nan pisin Izo, pou desann pou al rankontre chèf gang Izo, al pran plezi avè l, manje, bwè, fimen, ou se yon gang. Ou konprann? Ou pa wè lè yo te pran tifi a avèk peti chèf la? Mwen di w tifi sa m pa konnen l nan gang. Sèlman m te wè nan yon videyo l gon zam nan men l, lapolis dwe kesyone l pou l konnen èske nan ki kontèks li te pote zam sa nan videyo a. Aprè sa m pa gen pyès anyen de li. Men m di l, si se te Kassoumi lapolis te pran avèk peti chèf la, m wè Izolan, yo di yo fè ki bagay sa, e li menm Ti Djo m tande yo fè ki bagay sa pou yo fè lajistis, pou yo fè pakè avèk kiyès sa minis jistis, petisyon pou yo fè, yo menm atis yo fè petisyon, si se Kassoumi nou te fè bagay sa, tonnè kriboul mwen, Kassoumi t ap soti, fòk nou menm atis sa yo t antre anndan penitansye nasyonal. Men lòt tifi sa m kite sa pase paske m pat gen dosye de li. Men si se te Kassoumi, medam, mesye. Paske, yon fanm antre anndan Vilaj de Dye al nan rans a Izo. Izo ap voye sexy lakay ou, l ap voye yon pakèt lòt sòlda al pran plezi anndan lakay ou wout frè. Moun k abite nan menm kay avè w, kite apatman an. Di paske gon seri de vye enkoni k ap antre la, e ki bò yo soti anndan Vilaj de Dye. Kite apatman an, paske w vin sanble yon krakèd, yon atis krakèd, epi kounye a w ap vin kriye, yè m wè manzè voye ti bagay sou, bon kòmsi l bloke m tou, e moun ki voye l, ap vin kriye, mezanmi m gen 2 pitit, e kounye a w konnen w te gen 2 pitit? Lè w te konn ap antre vilaj yo, ou pa t konnen w te gen 2 pitit? Lè Izo konn voye ti vagabon sal yo kote w la anlè a, ou pa t konnen w te gen 2 pitit? Lè l voye w, l voye w vin fè foto pou ou oubyen e kòb li voye? Kounye a ou gen anviwon 2 mwa la, ou koupe kontak avè yo. Klè! Ou gen 2 mwa la anviwon depi w koupe kontak avè yo nan vilaj. Ou pa wè ou prèske fini? Ou pa gen mwayen nan men w la alè aktyèl. Fè pòz bèl fanm ou epi tout gangster. Yon pakèt fanm Ayiti e konsa. Yo renmen gangster. Yo renmen gangster. Gangster a, se pou ap kid, lè w tande w gangster a, e lè w pral nan prizon, e lè w pral kidnape moun, e lè w pral vòlò, e lè w chita la w ap vòlò, epi aprè sa, w ap fè bagay videyo. Oh, misye gen grenn nan bouda l wi. Misye gen grenn nan bouda l, se yon nèg konsa m renmen. Epi yo pran kontak sou TikTok, piw! Epi m ap desann vilaj. Konba a konba w ap soti? Ah, 10 000 dola m ap ba w wi. 10 000 dola nan ki bò l soti? Nan pòch manman w oubyen nan pòch papa w? Epi kounya la y ap met bwa kale pou nou. E pa fòt, e pa fòt. Ou konprann? Mwen m gen gang ke krim ki di m pa kite yo touye tèl moun paske se zong li konn vin fè, se pa touye yo touye, se pa se zong li konn vin fè, men se pa tèl, se pa, li pa nan kidnaping, li pa nan vòlò, se zong, men ou deplase fòs moun ki gen pou fè zong, e nan baz gang nan menm pou al fè zong gang? E sa l ye? Non. Depi nou kite Bwa Kale a pase nou chire. Kafou Fèy, leve kanpe. Kafou, leve kanpe. Sinon, tout moun nan zòn yo se gang nou ye tou. Paske nou pa gen dwa nan moman 2023 pou n ap sitirè gang sou katye nou ankò. Depi nou konn nèg la gen zam ilegal, menm jan Thomassin. Menm nèg ki gen zam legal Thomassin, zam, papye a ekspire. Zam nan ekspire, nèg pa ka sot avè l nan Thomassin a lè aktyèl. Al mande nenpòt nèg Laboul Thomassin la ki te gen zam ni ki ekspire la èske l ka sot deyò avè l. Fè egzanp la sou Laboul Thomassin nan moman an gang pap janm tounen Thomassin ankò. Gang pap janm tounen Laboul ankò. M te di nou sa. Gang pap tounen nan zòn sa ankò. Paske w ap wè menm machann ki te konn vann ti makak la, bwa kale nan bouda l. E se konsa l dwe ye. Depi w wè machann nan te konn vann bandi, li t ap sitirè bandi a, bwa kale nan bouda l. Pa gen kesyon w ap vin di pale de inosan, li pa konn pot zam. Moun ki pa pot zam yo pi frajil ke moun ki pot zam yo. Vagabon ret bò lakay ou. Yon bèl ti machin ou genyen l konn manman w papa w lòt bò, li fè kidnape w. Nèg sa pi frajil ke nèg ki chita epi kidnaping nan ap vin jwenn li. Fenomèn bwa kale a pa dwe kanpe nan wout. Mesye, si n kite bwa kale a kanpe, se dyaspora a nou detwi san nou pa rann kont. Dyaspora gon kòb sal nan men l la l bezwen al ba nou manje nan peyi a. Bann enbesil. Pa gon grenn nèg yon dyaspora desann sou katye li pap bwè yon byè. Pitit li, si pitit li a grangou yon pla manje dyaspora pap ba li l. Pa gon dyaspora k chich vrèman. Chak nèg ki genyen yon dyaspora desann bò lakay ou, se ATM ou ki tou bò lakay ou pou semèn sa la. John Colem Morvan desann Dèlma 19, tout nèg ap byen pase. Ni wap bwè byè, ni wap manje. Semèn pwochèn yon lòt dyaspora debake, tout nèg chita ansanm nap bay blag, wap manje, wap bwè. John Colem Morvan ap desann, li gentan gon sandal, yon soulye pou l pote bay tèl vwazen ki te leve avè l. Nou menm men menm jan. Yon operasyon bwa kale konsa, ou pa jwenn atis yo anbrase l pou y ap fè bout videyo, pou y ap di kontinye, kontinye. Poukisa se gang yo k pè? E yo pè, men mesaj yo la. Yo tout pè. Zewo kidnaping pandan 8 jou, sa pa di anyen pou nou. Zewo kidnaping pandan 12 jou, sa pa di anyen pou nou. Epi nou vle lage, ap fèk gade nou. Mwen m di nou sa deja. Pa bliye, medam krèy gang yo, nou elimine kèk nan yo la. Si nou kite gang sa yo repran pye, yo pran nou, yo pran madanm nou nou menm. Kounye a yo pral fè madanm nou fè krèy pou yo nan lè yo kidnape yo. Nou pral peye sa pi chè. Nan moman la a nou dwe kanpe an un seul homme avec la police nationale d'Haïti pou nou bay bwa kale. Si nou pa tande, m ap fèk gade nou. Ou wè paj mwen? Yo kraze paj mwen. Ou wè 1225 moun la, e kenpòt 6000 moun ki te sipoze la, wi, men yo limite odyans lan. John Colem Morvan pa live. Men chans pou mwen, m chans pou mwen, m gen vye Twitter mwen, m gen vye TikTok mwen, pa mwen k ap jere yo, m bay vye vagabon de chinwa m yo. Tout vye chinwa m yo nèt, m ba yo jere yo, mwen menm m pa gen tan pou m al pale X, pou m al pale Y. M remèt yo tout. Vye YouTube mwen, vye tout bagay mwen, pa gen anyen m jere. Gen de lè m wè, m wè yon seri de tit nan YouTube mwen ki di John Colem Morvan, m di mesye, ou wè sa nèg la mete mwen? Tit sa yo pa tit pa m. Tit sa yo pa tit pa m, mesye. Èske w konprann? Gen de lè menm mwen m ri. Bwa kale sa pa fè ni Ariel byen ni Etazini byen. Paske yo tout tire pwofi yo nan ekonomi kriminèl la. Etazini lòt bò a la k ap radote nan zafè dwa moun, e yo menm ki pa respekte dwa moun. Si Lèzetazini te respekte dwa moun, tout timoun Ayiti t ap gen viza pou yo moute Lèzetazini Damerik dè nesans yo. Paske timoun nan pa konn anyen, li ta sipoze ap vwayaje patou dan lemond. Poukisa yon timoun ki gen sizan, yon timoun ki gen setan vin dèyè viza pou l vwayaje pou l al wè fanmi l Ozetazini Damerik, nou ba l refi? Refi poukisa? E pa vyolasyon dwa moun? Ki dwa yon timoun pou nou ap limite l? N ap vyole dwa moun tout lasent jounen. Lèzetazini pa ka pale moun de dwa moun. Lèzetazini se Etazini ki fè plis mò sou latè, tout kote nan rejyon an. Depi yon peyi ta sou wout de devlopman e oubyen ki ka vin poze, ki ka vin kanpe anfas Lèzetazini, li detwi tout sa k gen ladan l. Pa bezwen konnen Hiroshima pa t gen timoun lòt bò a? Pa t gen timoun o Japon? Poze tèt nou kesyon, Lèzetazini p ap bay chèz elektrik, chèz elektrik avèk kondane jiskaprezan? Chèz elektrik la, moun nan tou vivan epi y ap tiye l wi, y ap tiye l. Sa yo pa vyolasyon dwa moun? Chita la ap ranse nan figi moun, nou gon operasyon bwa kale nou lanse e nou mete l la se pou n mache pran vagabon, bandi e menm nèg a vès, kou nou fin a nèg pye atè yo n ap mache pran nèg a vès yo avè yo epi nou chita ap ranse nan figi moun. Tout la sent jounen non bagay, oh wi òganizasyon dwa moun, oh bagay radòt, depatman deta ameriken, anbasad ap ranse nan figi moun. Si gen vyolasyon dwa moun, se Lèzetazini vyolasyon dwa moun chita wi. Lè ti vagabon ameriken antre nan lekòl, yo tiye 15 mil moun. Yo tiye 15 moun. Yo tiye 15 elèv. Ti vagabon sa yo, sa yo fè avè yo? Nou bliye sa yo fè avè yo? Chita la pran ranse nan lang operasyon bwa kale, nou okipe yon pakèt vye moralis k ap pase tout kote, vye sosyològ k ap ranse tout lè, vin fè pòz pi gran entèlektyèl yo, vin moutre yo pa X, yo pa Y. Ayisyen pa gen menm konpòteman a bandi yo, men yo bay bandi yo yon repons. E repons lan dwe rete, e repons lan dwe long. Repons lan pa gen dwa pa wi, non. La réponse doit être explicite. Lè l eksplisit, li gon R eksplikatif ladan. Sinon nou tout ap peri. Yo sipoze de nèg tankou John Colem Morvan ak vwa revolisyon an ki pou di nou kenbe la, pa lage. Se sa k fè m pa ka fè emisyon chak jou. Paske m pap ka lè m ap pale pou m ap pale la tankou fanm. M pap ka lè m ap pale pou m ap pale tankou bebe. M pa ka lè m ap pale pou m ap pale tankou nèg ki pa gen testikil nan fès yo. Fòk gon mo ki pou di pèp la avanse pran bandi yo. Se sa l ye e se sa l dwe ye. Se sa l ye wi. Yèswa m pa fè emisyon, m pa byen. Menm nan rèv, m fè m wè m pa byen. M anvi tounen Ayiti, medam, mesye. E fò m tounen, medam, mesye. Menm la nan mwa desanm nan, li t ap bèl. M fon parèt Dèlma 19, m chita, m gade granmoun mwen yo, m al lakay ti granmoun mwen yo. La nan mwa desanm nan, li t ap fè m byen anpil. M anvi wè manmi Soso. Ou konprann? M anvi wè manmi Mak. M anvi wè ti granmoun entènèt mwen yo. M anvi wè Lèlèn. M anvi wè Pè Jan. Ou konprann? M anvi wè Bòs Wilson. Ou konprann? M anvi wè ti manmi m yo. M anvi wè manmi Danm. M anvi wè yo! M anvi wè timoun mwen yo, ti Monika. M anvi wè Babas. M anvi wè Bèle. M anvi wè timoun yo! Ki te gen de twa zan lè m ale nan zòn nan m te kite yo a. M anvi tounen. E fò m tounen, medam, mesye. Pa gen mwayen pou m pa tounen. Mwen k di nou sa. M mèt kwè nan sa m di nou an. Pa gen mwayen pou m pa tounen. E ane 2023 sa, n ap pran gwo pwason. Make l. Gon gwo pwason n ap pran ane sa. Nou mèt poze. Pase m pa ka gon, m pa ka gon paj. Paj la e paj pèp la l ye. Pou nou tout ta chita la vin abòne nan paj pèp la, pou nou pran plezi nou depi yap bat bravo pou lajenès official, pou nou fon jan pou nou toujou la, epi e li yo gade pou yo kraze paske l bay anpil pwoblèm. Okipe nou, nou mèt rilaks, nou mèt fè sa nou vle avèl. Sa ki enpòtan, mesaj ap pase. Chak grenn nèg ki bezwen fè lajan nou, pran vwa John Colem Morvan, pran vwa emisyon yo, pase yo! John Colem Morvan ba nou lib. Pase fò mesaj la rive kote pou l rive. Tout kote nèt. Pase vwa m son on trik enèjisan. Ou konprann? Pou ede pèp la. Konprann? Vwa m gon elektrik ladan ki ede pèp la. E poutèt sa si m te jwenn, m te gen dwa di w ma voix elle est électrisante. Ou konprann? L anvi ba yo bwa kale. Vwa pa m sèlman anvi bay bwa kale. Èt sa m kontinye, m ap salye Team Dènye Jou. Jiskaprezan, oken inosan pa peye pou koupab nan Team Dènye Jou. Mesye, m di nou, si se bandi nou kontinye ap fè, m pa wè lavi nou ke gran simityè de Pòtoprens. Mesye pa kite bandi al devan jij, pa kite bandi al devan, ale devan komisè di gouvèneman ni sibstiti yo. Kòb yo pral fè? Bwa kale l ye. Bwa kale. M bezwen atis yo alè aktyèl pou fon mizik bwa kale pou mwen. Lòt jèn atis k ap vini yo, nou pa bezwen pè, lage yon mizik bwa kale nan moman an. Mwen, avan yon m mizik Tony Mix, m panse e bon bwa kale a lè m gade m wè se yon bagay radòt k ap fè bagay fanm k ap gouye. Non! Se bon, bon, e bon bwa kale a pou Tony lage la nan moman. Men Tony pè, nèg yo, nèg yo pè bandi yo anba. Ou konprann nèg yo tout rale bouda yo paske yo pa konn si pèp la ap kenbe. Èske w konprann? Se t kesyon de atis al jwe pou bandi a. Se fini nan la repiblik, medam, mesye. Nou pa t kwè nan sa m di nou an. Depi w wè atis pral jwe pou bandi ankò ane pwochèn, sitou mwa desanm, n ap ret tann yo. Depi atis pral jwe pou, m gen team dènye jou atè a. Team dènye jou atè a, je yo kale. Yo pa ka pa wè atis k ap desann vilaj pou al jwe pou bandi. An nan moman Bwa Kale sa la, a pa on nèg pran plezi w pou ta atis pou al jwe pou Bwa Kale, pou al jwe. Non monchè. Ou pral jwe Bwa Kale ak team dènye jou ap rive sou ou. Kèlkeswa sa w ye. Èske w konprann? Kèlkeswa sa w ye. Atis, politisyen. An kounye a depi on nèg desann Vilaj de Dye, te mèt te vin an kachèt. On nèg desann Gran Ravin lan, te mèt te vin an kachèt m ap konnen kounye a. Fann nou, bann vagabon. Vin ranse la. On mouvman Bwa Kale, m pa wè pyès atis live sou Instagram, live sou Twitter pou nou anbrase Bwa Kale nou epi pou nou mache sou Bwa Kale a. Èske w konprann? Tony Mix menm ou fè on Bwa Kale, menm on ti langaj kòde ou ta met nan mizik la. Menm on ti langaj kòde ou ta met nan mizik la sou Bwa Kale a. Oubyen mwen menm m te ka woule l nan BBJ. Ou ta aranje w fè on bagay pou m lage l nan, pou m lage sou BBJ. On lòt atis ta aranje l lage on Bwa Kale epi ban mwen l pou m woule nan BBJ. Kisa nou pè a? Nan moman la pa gen pè bandi ankò. E bandi ki dwe pè tout moun wi. E a lè aktyèl yo pè. Tout bandi an feblès la. Pa okipe bandi k ap fè ti voice soti. Videyo nou wè Izo lage yè a, se yon videyo ki te fèt depi 2 mwa. Lè yo t ap fè mizik ki make, ki rele operasyon an. Lè ou la e pè misye pè sa k fè wè l lage l nan moman la. Epi nou menm nou panse e bagay yè non. Blòf. Radòt. Ay mas a gaz. M pa konn gen mas tou. Sa w konprann? Polisye fòme, polisye antrene. Lè m t akademi yo pa t foure m anndan on bagay, jan bagay sa rele ankò, bagay kamyon yo ki dèyè do kamyon, vye bwat kamyon yo. Yo pa t foure m anndan youn epi yo frenk mwen gaz. E pa t de nen m konsa m te gen mas. M pa t gen mas. Polisye, tout polisye ki sot anndan akademi pè gaz. Kote w nan ki pè gaz ou te ye? Bon yo foure w nan on bagay yo frenk ou gaz, bon gaz lakrimojèn epi w pran l. Ou abitye avèl epi kounya pou ta pou ta pou nèg ta pral nan operasyon e ti bay gaz non polisye yo prale yap mache sou fyèl ou menm si w te gen radòt sa nan kou sa pa ka anpeche w pran bal e bon polisye yo ki mistik yo mache a bal moute nou sitou nèg swat yo tout nèg swat dwe gen bal moute pa gen dwa ranse nan bagay sa yo tout nèg swat dwe gen bal moute li pa te gare mwen m t ayiti. Tout patnè m yo ki nan lapolis sa ki gen zam yo, yo toujou gen bal moute, zam, bal, katouch ki moute a diferan ke lòt katouch la wi. Gen ki aliminyòm yo ye. Alò nou pa konn se non peyi, se non peyi kote, kote, kote gen bagay mistik n ap viv, nou menm egare nou ye tou. An. Aktyèlman la m gen anpil malfèktè ki kòmanse pran men yo la wi. M gen anpil malfèktè k ap bay bwa kale atè a la. Anpil malfèktè, vye ougan, tout gentan tcheke m la. Y ap bay bwa kale atè a nan fason pa yo. Men m pa bezwen eksplike fason y ap bay li. Atè a la, vye malfèktè m yo, yo tout nèt gentan atè a la y ap travay. M te di nou sa. M te di nou mal, menm malfèktè yo, gon lè k ap rive, yo pral kont bandi yo. Aktyèlman la, gen plizyè malfèktè, yè samdi a, anpil nan yo ekri m. Yo bay bwa kale. Men m pa bezwen vin eksplike nou kòman bwa kale a bay. Nou pral rive yon lè nan peyi a, nou pral wè tout moun se polisye nèt. Tout moun nèt ap polisye. N ap sezi wè sa. N ap bezwen, ou wè nan kwen Dèlma 19 bò lakay mwen an, nèg yo bezwen yon bwa kale pou yo bay, jamè. Yo di m zòn nan tèlman tifi, menm yo menm yo pè. Menm yo menm yo pè paske zòn nan twò tifi e yo anvi bay bwa kale. Ale di tout zòn pa ka konsa nan peyi a. Tout bandi pè, pandan tout bandi pè a, nou pa ka antre kay an kay. Sa vle di tout bandi pè, moun Pènye chita yo ret deyò toujou, nou pa ka antre Pènye. Nou tout chita la, nou pa antre Tòsèl, nou kite kay nou toujou. Nan moman la pou nou antre Tòsèl, pou nou antre Pènye, epi nou tout pè. Bann enbesil, y ap pran l, y ap pran l nèt nan men nou. M ap mande moun Pènye tounen lakay nou. Moun Tòsèl tounen lakay nou, moun Wout Frè tounen lakay nou, e tounen anpil, e pa makòn. Bann enbesil. E moman la pou n mache sou tout dènye je yo. E moman la pou n mache sou tout toutè yo. Sou tout nèg ki konn ap netwaye soulye epi k ap fantèn. Sou tout chofè moto ki konn ap fantèn pou gang Tòsèl. Pou gang Pènye. Mache sou yo, bann enbesil. Se nan moman la pou nèg ki responsab prizon yo mache sou gang yo anndan prizon an. Paske nèg sa yo gen twòp aksè pou yo konplote ak aksyon deyò. Bann enbesil. Pa dwe gen blag konsa. E m di nou sa, M di nou sa, m bezwen atis yo pou nou ban m yon bwa kale la, pou nou ban m yon mizik bwa kale. M bezwen yon mizik bwa kale nan moman la. Sa w konprann? Mesye o. Tony Mix fè yon mizik bwa kale mesye. Lè m al klike bagay la, m panse se bon bwa kale a m pral pran mizik pou m al woule. Oh oh. Mizik fo bwa kale. Èske w konprann? Lè m tande, m tande se gason k pran, se fanm ki pran fanm, fanm, e sa k bwa kale a? Ban m bwa kale a, mansyone Izo ladan mas mikwòb, mansyone lanmò 100 jou, epi mande pèp la anvayi yo! E mizik sa k t ap mache. E lòt bwa kale w la, li p ap mache monchè. Wouyy. Gon atis, on lè m di atis sa sanble a atis k ap jwe nan vèy. Tout moun kouri abò, m fè makak, m tande atis tèlman fè efò. Gade pou n wè atis sa kòman l ap fini. Atis sa pou n wè on lè k ap rive, si se pa Etazini l pral aranje l pou l al travay nòmal. Ou ne atis. Ou pa achte atis. Ou gen de jan w ye, ou ne atis wi. Ou konprann? E pa paske w nèg ap fè tèl de bagay ou tande yo wi atis, atis, atis. Non. Gon bagay ki rele talan. Epi sa w ap fè a fò l ka dire. Se la a Tony Mix te bat nèg yo. Se nan kesyon de andirans li kòm DJ. Paske l gen stil pou sa, li gen stil li. Gen de bagay depi w ap fè l ou pa gen stil li. Ou p ap dire, ou p ap menm pran yon bon 1 an, ou p ap pran 2 zan. Èske w konprann? Gen de bagay depi w ap fè l ou sanble avè l, w ap fè 10 an w ap fè l menm jan an, e tout moun ap bezwen tande w menm jan an, y ap ret tann ou menm jan an. Paske w orijinal. Fò sanble a sa w ap fè a. Mwen seri de nèg, nèg yo sanble a ti komik, yo di yo se DJ. Nèg la sanble a yon seri de ti komik, yo di yo wi yo se atis. Yon atis, gen de stil fò bay tèt ou, gen de prensip tou fò gen. Fò yo pa jwenn ou nan tout ti raje, fò yo pa nan chita ap dòmi kay moun, pase pran plezi anndan chanm moun, fè grimas. A konsa ou vin, ou menm tou fè atis la, ou blaze tèt ou avèk atis la. Konprann? Lè m te lò m te fache lè Arly Larivière a. Se paske m wè atis nan Arly Larivière. Se paske m wè atis nan Arly Larivière lè l t al jwe pou gang nan m te kanpe fas a Krisla epi m tou kraze pwodiksyon pwodiksyon Krisla. Chris Production. Lè m te kanpe fas a Tony Mix la. Se paske m wè m wè atis nan Tony Mix ki fè m kanpe anfas li, li pa gen dwa pral jwe pou pwodiksyon 5 segond. Kit misye joure fè ti bagay langèt manman nou men m wè se inyorans misye l pa konn sa lap fè a. Èske w konprann? Paske depi w rive nan yon nivo atis etranje ap tcheke w epi nap fè ti bagay mistake, mixtape jan yo rele l la kap mache. M al Santo Domingo m mande yon mizik nan club yo banm yo banm Tony. Ebyen lè sa mèt la depi etranje ka gentan konnen w sèlman. Se yon bèl bagay li ye. Sa vle di kèlke pa, ou ka vann kilti pa w la pandan w ap featuring avè yo, ou tou vann kilti peyi nou an, on ti konpa, on ti rap peyi, ou tou foure nan bagay la epi yo tou al fè konesans avè l. Èske w konprann? Mwen e pou sa m kanpe. M pa dwe gen atis nan peyi m epi pou on gang gen aksè ak atis sa pou fè sa l vle. On kidnapè w ap touye moun, w ap fè bagay, epi an menm tan w ap kidnape manman atis, w ap kidnape papa atis, epi w bezwen atis vin chita bò kote w, epi kiyès ki bòs la ankò? Ou e ou k bòs sa vle di ou son gwo bagay. Tout ti jèn pral di tem gang kounya pou m fè atis sa vin jwenn mwen. Èske w konprann? Si se grapyay yo ou pran, tankou yon seri de ti grapyay k ap fè grimas, ki renmen gang, k ap fè pòz rapè oubyen k ap fè pòz DJ yo, yo vin jwe. Mwen sa yo pa enterese m paske m ap wè e menm moun yo. Men depi yon nèg ou gentan rive nan yon standa, gen seri de gwo frekantasyon ou gentan genyen kòm atis, W al chita la avèk ti vòlò sa yo k ap kidnape moun, k ap touye moun. Mwen menm, m anfas ou de fason otomatik. Èske w konprann? M anfas ou de fason otomatik. Oh, oh. Popilarite w, kiyès ki ba w li? E gang yo? Hein, popilarite w, lè w ap manje, w ap bwè, kiyès ki ba ou l? E gang yo? Hein? Ou panse manman Tony Mix ki pase pil mizè sa yo, lè yo di m ti granmoun sa bay moun manje a lontan, tout moun nan zòn nan, menm si yo pa gen kòb, ti granmoun nan ap vann manje kwit, li bay tout moun manje. Tony Mix ki vin gen mwayen pou l manje a li menm. Se èv manman an ki ba l chans lan. Sa vle di lè w ap fè byen, li mèt jenerasyon an jenerasyon, pitit pitit ou pral benefisye l. Èske w konprann? Men chita, tout byen sa yo epi pral lage l nan mitan gang. Ki derespektan sa? Epi atis sa fò w konnen tou. Si pandan kounya ti cha Magali, Gazèl, ti gazèl la k rele Katalina, ki anpeche nèg Vilaj de Dye yo sot deyò a. Kounye a, si e nan moman sa yon atis t ap jwe, epi e nan moman sa Frantz Elbé voye Catalina. Epi Catalina, pandan atis ap soti, tout moun k ap sot vilaj, beng, kounye a aktyèlman la, peng! Epi w touye atis sa. Kibò w soti? Yon vilaj t ap sot jwe wi. Oh mezanmi, Ayiti, mwen m p ap janm pile la. Men, kote sa atis sa t al chèche lòt bò a? L pa t gen manman l, pa t gen papa l, pa t gen frè l, pa t gen sè ki te pou pale l. Zòn sa se yon zòn non dwa l ye. Ki dwa yon chèf gang pou l ap vin rele l? Èske mwen menm si m te Dèlma 19 medam mesye m t ap janm antre nan gang? O se Ayiti w ap viv. Ki dwa yon gang pou ta rele John Colem Morvan oubyen yon nèg a vès pou met zam sou li? Pou di l o wi pran zam nan zòn nan paske w ap e ou k ap kontwole zòn nan, tèl bagay. Ki dwa nèg la? Sa w ye? Nèg yo toujou ap chache yon seri de nèg pye atè ki gen volonte pou vin gang epi kounya la e wi e nèg a vès ki banm tèl bagay. Sa k fè nèg a vès sa menm pa vin bay pitit mwen? Poukisa l pa bay frè m? Poukisa l pa bay kouzen? Paske se ou k prè pou resevwa l. Enben sa vle di ou nan konplisite, ou nan asosyasyon malfetè a, se fann tèt ou. Pa gen lòt bagay ankò. Team Dènye Jou, m salye nou, moun Bwa Kale yo, menm lanmou an, kenbe la nan tout depatman yo. Epi gon lè k ap rive, tout depatman yo nèt ap mache pran gang yo, n ap mete yo nan mitan, epi n fè yo tounen tòtòt. Kafou ap pase pran, Leyogàn ap pase pran Kafou. Kafou ap pase pran Fontamara. Fontamara ap pase pran lòt kote. Epi kit li te G9, kit li te gang Bèlè, n ap pran yo nou mete nan mitan. Epi n ap fin avè vye fatra sal sa yo ki fè peyi a pa janm avanse. Se yo menm ki voye fè rekritman jèn gason ki te konn plante andeyò. Se yo menm ki voye chèche yo, ki vin mete yo kot yo mete yo la. Yo tout yo ba yo zam. Bann vagabon sal. Epi jounen jodi a moun ye pitye pou nou. Zewo pitye pou ni sitirè, ni pwòch gang, ni madan gang. Fann yo ni manman gang, fann yo. Ni sè ni frè gang. Depi vagabon sa yo konn frè yo nan vòlò, y ap manje lajan, epi yo p ap di lapolis anyen. Lè Babekyou sot kote li a, l ap pral kay fanmi. Kòb li a, e fanmi l k ap boule l pou li. Izo pa ka di l pa gen fanmi, l pa gen sè, l pa gen manman, l pa gen papa. Yo genyen yo. Men nou pyès p ap di men moun ki manman Izo a, men nou p ap di l. Frè Izo ak la, li bò kote w la, l abite avè w. Ou p ap, ou konnen l se frè Izo, ou p ap di pèp la sa, li p ap rive nan men John Colem Morvan, li p ap rive nan men lapolis nasyonal Dayiti. E bandi sa yo pou bon sou yo, se fanm yo, se pitit yo, se madanm yo pou met lapat sou yo. Depi w pa fè l, y ap santi yo konfòtab. Depi yo pa nan pèdi yon grenn, y ap fè w pè, y ap pèdi ou menm. Bann ransè.